N ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun k ap koute nou sou Ilmax TV. Nou espere ke w anfòm gras a Bondye nan syèl la. Ebyen, kidnaping nan ap kontinye vale tèren, ensekirite a kòmanse kontinye ap fè ravaj nan peyi Dayiti, jan ou sot ap gade li la a, e nan tit e videyo sa a, se ke ansyen madanm e prezidan, bon, defen prezidan René Garcia Préval, yo kidnape li. Fwa sa a se kout pa e ansyen madanm defen prezidan ki se René Garcia Préval, yo kidnape li e pandan wikenn sa a. Donk, nou konnen ke an Ayiti, kesyon kidnaping nan li kontinye ap vale tèren. E sèlman la pou semèn sa la, pou semèn sa la, yo anrejistre omwen yon trantèn de kidnaping nan tout peyi Dayiti. E nan kidnaping sa yo genyen timoun ki ladan yo, genyen fi ki viktim nan zak kidnaping sa yo, nan zak malonèt sa yo. Nou ap mande ki kote sa ap rive, paske chak jou ou tande yon bagay ki soti ki pi rèd nan peyi Dayiti. Mezanmi, bagay la vrèman, vrèman difisil. Men, an atandan n ap pale ansanm avèk ou la, kite nou di ou e ke se konfime ke James Philistin, nou sonje James Philistin, se te frè jounalis Marc Guerson Philistin, ansanm avèk 3 lòt moun yo te anlve 23 novanm ki sot pase la, yo jwenn liberasyon yo jodi dimanch lan la, pandan n ap pale avèk ou la, dans quelques heures. Men sa nou pa ko kapab konfime pou ou, nou pa konnen si fanmi yo, si yo te bay ranson e pou yo te kapab jwenn liberasyon moun sa yo. Nou pa konnen si fanmi James oubyen fanmi 3 lòt moun sa yo ke yo te anlve e 23 novanm ki sot pase la, nou pa konnen si se kòb, si se ranson yo bay, lajan yo te mande a, èske se li menm yo bay, oubyen èske se de bòn fwa, de bòn volonte. Donk, n ap vini avèk enfòmasyon sa pou ou. Men se konfime ke frè jounalis Marc Guerson Philistin, ki se li menm pèsòn James Philistin, ansanm avèk 3 lòt moun ki te anlve yo, yo jwenn liberasyon yo. Men, kote bagay la rèd la la, se ke madan prezidan an, madan ansyen chèf deta peyi Dayiti, rive jwenn ka danlèvman pa li. Donk, nivo kidnaping sa a an Ayiti, se yon bagay ki egzajere. Pa gen ankenn moun ki egzan de jan de bagay sa yo. Donk, toujou nan menm ka kidnaping nan, n ap fè yo konnen tou ke genyen 4 moun ke yo kidnape nan zòn Kwadèboukè. Yo te nan yon machin, se te 5 moun ki te nan machin nan, ki te nan yon machin. E vandredi ki sot pase la a, yo kidnape yo. Pami moun sa yo, genyen 2 timoun, youn gen 8 an, epi lòt la genyen 10 an. Epi yo mande yon ranson de 500 000 dola ameriken pou yo kapab libere yo. Epi, moun ki t ap kondwi machin nan, se te papa yo. Yo menm yo relache l. E genlè lè yo relache l la, se pou l kapab al chache lajan pou li kapab pote ranson an bay. Donk, n ap poze kesyon, lè yo kidnape yon moun, yon paran, yon papa pitit ki gen madanm, donk ki pa nan kesyon move zafè, ou konprann, ki ap bat dlo pou fè bè, ou kidnape 2 timoun, 8 an e 10 an respektivman, epi ou mande yo yon ranson de 500 000 dola ameriken, nou mande kòman moun sa a ap jwenn nivo volim lajan sa yo ke moun sa yo mande a, epi tout bagay sa yo y ap fèt anndan kè kapital peyi a. E nou ap mande èske se lafen peyi Dayiti, èske n ap rive jwenn yon solisyon ansanm avèk tout jan de malonètete sa yo, nivo ensekirite a rive nan yon pwen la ke nou pa kapab konpare la avèk ankenn moman ki pase, paske sa c'est du jamais vu. Nou mele mezanmi, e manman pitit se kòd nan ren, paske menm jan yo di l la kounya la, kounya la lè w sòti, ou antre, se pa si Bondye vle, se si bandi vle. Paske pa genyen yon klas sosyal, pa genyen yon nivo detid pou yo kidnape w. Kounye a la tout moun, depi w soti, ou genyen 50 pousan antre chans antre, 50 pousan chans pou ou ta kab jwenn anlèvman pa w la. Si se pa jodi, se demen si Dye ve. E tandiske tout moun ki te kapab itil peyi a, tout pwofesyonèl yo, tout jèn yo, yo pratikman y ap kite peyi a pil pa pil, paske peyi Dayiti rive nan yon sitiyasyon la kote li envivab, kote li bay degoutans, kote menm pitit tè a, yo pa vle rete, yo prefere ale nan yon lòt peyi pou yo kapab jwenn lavi miyò. Donk, m ap swete chak moun la bon dimanch. Mèsi paske w t ap tande videyo sa a. Si ou menm ki pa t ko fè sa, nou ap envite w abòne a chanèl la oubyen like paj la, epi pou w kapab jwenn tout dènye notifikasyon. Mèsi a ou menm ki gentan like, ki pataje, ki kòmante, e se yon plezi pou nou, paske travay sa a ki ap fèt la, se pou ou menm, se pou nou kapab toujou kenbe w enfòme. Donk, n ap ba ou randevou a la pwochèn nan yon lòt videyo. Babay.